ou gen plizyè lòt envitasyon, e ou se moun ki kalifye dofis, ou se moun k ap nan tout pwogram yo, amwen ke Bondye ta gen lekontrè, on lè si w ta malad ke n pa swete. E, men, kijan w santi w jodi a? M salye chak grenn moun. Eskize, m salye chak grenn moun. M salye chak grenn moun. Epi m ap salye frè Luckson tou, k ap fè yon gwo travay nan sosyete a. Epi tou, m ap salye chak grenn moun, chak grenn dyaspora. Epi m ap pwofite salye Vag Lavi. Men, menm mwen tou pa salye Vag Lavi. Wi, se afè pa m. Vag Lavi? Ou konn misye di papa. Misye ap viv New York. Men misye di e avè w li anvi fè yon mizik wi. Wi, depi pa m dakò. Ahh, m panse w pa tap di depi m dakò dyaman. Depi m dakò. W ap fè yon mizik a misye? Wi. Men ki yon soti w jodi a? Dyaman vwayaje, Dyaman ap fè gwo koze. Aprè nou pase bò kay manman w wi. Nou voye kòb wi frè. Wi. M bon ou konn si kòb la rive? Men ki yon santi w la jodi a menm? M santi m alèz, m santi m fyè tou. Ou fyè? Wi. Men èske Dyaman te panse li t ap moun sa? Non. Ou pa t panse sa? E Bondye. Hein? E Bondye kreye m. E Bondye kreye w. Kounye a Dyaman, ou dyaspora wi. Wi. Anpil ti lajan ameriken pase nan men w. Wi. Men èske Dyaman pa gen yon mo pou lòt timoun ki nan lari jodi a la? Mezanmi, TikTok 2100 moun, Facebook 2400. Nou prèske gen anviwon 4500 moun ki ap gade nou la. Men èske sa pa di Dyaman anyen lè l gade kote Bondye mete l e lòt timoun ki nan lari yo? Kisa w vle di yo? Lòt timoun ki nan lari yo, y ap kenbe gwo galil. Paske si m nan lari a toujou, m t ap kenbe gwo galil, m t ap gentan mouri deja. Ou t ap gentan mouri? Wi, paske Bondye fè favè mwen. Ok. Men ou pa anvi di timoun sa yo yon pawòl ki dekouraje? Timoun ki nan lari yo, pa dekouraje, Bondye ap kontinye beni yo, y ap nan nivo nou tou. Oh, yo gen pou yo nan nivo tou? Wi. Èske w ap kontan? Wi. Mezanmi, nou prèske a 3000 moun, ann ale. Men Dyaman k ap fè. Aplodi Dyaman. Oh, mesye.